bagay sa moute nan tèt li, epi li fè yon ti boul nan mitan fontèn li, epi apre sa l ap grate l, toutan l ap grate li, epi li menm lè l pran li, li grate l tou, epi zye a menm rantre ni anba ni anlè, tout kontre ansanm, yo fè yo vin nwa. Kounye a yo toujou ap fè dlo de tanzantan. Li pa ka sipòte yo, y ap fè l mal, y ap brile l. Kounye a, èni an menm, depi lè manman m te la, bagay sa sou li, li ap ba l pwoblèm, li konn ap ba l gwo vant fè mal. Lè l ba l vant fè mal, depi li fin ba l vant fè mal la, e vomi yo espè, li fin vomi, epi pou l ka gen yon ti repo, pou l kouche. E m di nou mèsi. E piga nou dekouraje paske Bondye pwisan, e Bondye pa gen anyen Bondye pa ka fè. E m panse Bondye ka retire m nan pwoblèm yo. E Bondye pap kite m mouri nenpòt kòman. E frè a pap dekouraje. E kòm m te ka di w, pandan ke l ap pran swen de maladi a pou mwen, Bondye gen pou fè depi w wè m gaya. E m pa yon nèg ki engra. E mwen menm, m se yon nèg ki rele, m rele Francky Crépin, men aktyèlman, m pa yon nèg ki tèlman engra. Depi yon moun fè yon bagay pou mwen, mwen m rekonèt sa. E piga nou dekouraje. E frè a. Nou kapab remake la, e l avèk yon gwo doulè. Yon doulè kote ke l ap sibi e yon avèk yon maladi nan tèt li, epi l avèk yon, kòman m te ka rele sa li gen bò peni l lan, e kòman li rele? Yon èni. E l ap viv avèk yon èni, epi l avèk doulè sa nan tèt li. E apre kèk videyo nou te fè, e pou nou te poste sou platfòm nan, ebyen nou te jwenn e yon zanmi ki te di nou pase bò isi mennen li lopital e jeneral. Vrèman nou mennen li, men selon sa doktè rapòte nou, e yo fè nou konnen se skane pou tèt la ta skane. E skane a, li fèt pou 600 dola. E grenn moun ki te ka fè l la, se Ariel Henry. E selon sa doktè a di nou. E bon, kounye a la, lè m eseye mande doktè a, kisa k ka fèt? Li di m annatandan, gen kèk swen li ka pran pou kenbe l. E èni an li menm, yo pa ka fè l operasyon ladan parapò avèk tèt la, e yo pa ka fè l operasyon. Kounye a la, nenpòt jan sa ye, misye ap gen pou l viv avèk doulè yo la, e jan nou wè l la. Men, pa pou otan, si nou jwenn sipò nan men ou menm k ap gade videyo sa, ke Bondye li menm beni w, e pa pou otan, e pou nou pa fè demach pou nou deplase ale avèk li, al gade kòman li ka fè, e yo ka skane tèt li pou li. Paske li bezwen pou yo ta skane tèt li, pou yo gade kisa li genyen nan tèt la. E jan n ap swiv la, li wè nan yon sèl zye, li gen yon lòt, lòt zye sa, li pa wè ladan. E se si, selon li menm, e li kòmanse ap bay sant. Sa vle di zye a kòmanse ap bay sant. Kidonk, li fè yon enfeksyon ki dwòl nan zye a. E kidonk, n ap wè nimewo ke nou mete nan videyo a, si toutfwa yon zanmi e k ap gade videyo sa, Bondye touche li, e li kapab sipòte e jèn gason sa. E madam nan, se sè li ki te deplase vini lopital la e ansanm avèk li, paske mwen te di yo, e fòk li gen yon moun. E madam esplike nou, ban nou yon ti detay, e depi kilè ou wè frè w la konsa, e kijan sa ye? Depi sou 2 zan, bagay sa moute nan tèt li, epi li fè yon ti boul nan mitan fontèn li, epi apre sa l ap grate l, toutan l ap grate li, epi li menm lè l pran li, li grate l tou, epi zye a menm rantre ni anba ni anlè, tout kontre ansanm, yo fè yo vin nwa. Kounye a yo toujou ap fè dlo de tanzantan. Li pa ka sipòte yo, y ap fè l mal, y ap brile l. Kounye a, èni an menm, depi lè manman m te la, bagay sa sou li, li ap ba l pwoblèm, li konn ap ba l gwo vant fè mal. Lè l ba l vant fè mal, depi li fin ba l vant fè mal la, e vomi yo espè, li fin vomi, epi pou l ka gen yon ti repo, pou l kouche. Ok. E kounye a la, e kisa ou ta swete e chak grenn moun k ap gade videyo sa, ke Bondye beni yo, fè pou ou? Wi, pou yo ta ban m yon solisyon, si yon bagay yo te ka fè pou mwen, pou yo te fè l pou mwen, paske m pa gen manman, nou pa gen ankenn anyen, moun ki pou nou rele. Apre ou menm ki kanpe ansanm avè nou an, avèk tout lòt moun yo tou, pou yo ta voye yon swen pou nou, silvouplè. Ok, e nou konnen, e travay la se pa yon travay m ap fè jodi an. E se yon pwosesis ki kontinye, e kidonk, e se avèk yo mwen te rankontre, nou kapab remake videyo a sou chanèl YouTube nou e sou paj Facebook nou. Kounye a la, e nou ap fè yon ti pale avèk misye paske li pale kanmenm. E kòman w ye zanmi? Mwen la, e bon, m santi m pa bon ditou. Fon ti apwoche kamera pou nou silvouplè pou nou ka wè byen. Pandan ke bagay la te pran mwen la fòm epi te yon ti boul li te ye t ap grate m. Koulye a menm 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 l ap avanse. M al lopital bon e m ap pran medikaman epi l ap ouvri. Epi vè yon lè li kòmanse ap grate mwen epi kounye a menm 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 bon e li vin fè efè sou mwen. E vin soti nan bouch mwen tou. E bon pwoblèm nan bouch fè m pa ka pale. E m pa konnen kisa ki lan bouch la, se li menm ki fè enfeksyon tou, li ki ban m pwoblèm. Men mwen menm, m pa gen manman, m pa gen papa. E se ou menm ki soti, a di se yon frè ou ye pou mwen. E m byen kontan epi ou kanpe ansanm avèk mwen. Bondye ap remèt ou sa tou. Epi avèk moun ki ansanm avè w, ki kapab ba w yon fòs tou avèk ak Bondye, epi koulye a menm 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 ou ta fè yon pòsyon pou mwen, epi m t ap byen kontan, e Bondye te ka remèt ou sa tou, e mèsi. E kounye a la, nou tande li remèsye chak moun ki pral e gade kisa yo va fè pou li. E mwen menm m te fè pa m nan. Depi nan menm lè mwen te jwenn misye, m potko menm mande nou sipò pou li, mwen te lonje lamen pa m ba li, staff la te lonje men ba li. E kòm dabitid, frè Brutus, e sèvitè Bondye a li menm li konn abitye priye e pou moun yo lè nou rankontre avè l. Nòmalman, li gen pou li retounen lakay li la rapid rapid, e nou pa gen tan. Nou pral gade si nou va voye li lakay li, pou nou pran veyikil pou nou voye li lakay li. E n ap mande ou menm k ap gade videyo a, Bondye touche, touche l avèk sa ou genyen. E pou kesyon nimewo a, ki fè mwen menm, gen de rezon ki fè m pa bay nimewo yo. E mesye a li pa gen telefòn sèl, li ka bay nimewo sè li. E mwen te kòmanse pwosesis lan, akoz mwen te kòmanse pwosesis lan, mwen konnen dabò e ki chemen pou m fè lè l vini, pou m fè kontak lopital, paske l gen dwa vini nan men yo, epi yo neglije, yo wè se ti bannann nan, se lòt bagay la, li ka fè. E sa k fè, grenn moun ki te sipòte l la, nou pa t fè de fwa m poze, yè nou ba l apèl videyo, nou fè l pale avèk mesye a. Paske nou menm nou vle soti dwat. Gon grenn moun ki te sipòte l, yè li ka di nou sa, mwen fè l pale avè l sou apèl videyo pou grenn moun ki te sipòte l la, e kidonk e sa fè nou plezi. Epi e lòt bagay ankò, se paske kote yo ye, kote yo rete a, trè lwen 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 lwen. Sa vle di se yon kote e a nenpòt moman e yo ka pa gen rezo, yo ka gen yon pakèt difikilte. Ebyen nan sans sa, se rezon sa ki fè w wè nou pa fè sa de pli. Ebyen mèsi avèk e konfrè nou Bobren ki t ap pran ti imaj la pou nou. Nou remèsye l epi di moun yo mèsi difèt ke yo pral sipòte w. Wi bon, ebyen moun ki t ap fè imaj la pou mwen an ok m di mèsi anpil epi ak moun k ap sipòte m yo. E m di nou mèsi e piga nou dekouraje pase e Bondye pwisan e Bondye pa gen anyen Bondye pa ka fè e m panse Bondye ka retire m nan pwoblèm yo e Bondye pap kite m mouri nenpòt kòman e frè a pap dekouraje e òm de kado pandan ke l ap pran swen de maladi a pou mwen Bondye gen pou fè depi w wè m gaya. E m pa yon nèg ki engra. E mwen menm, m se yon nèg ki rele, m rele Francky Crépin, men aktyèlman, m pa yon nèg ki tèlman engra. Depi yon moun fè yon bagay pou mwen, mwen m rekonèt sa. E piga nou dekouraje. E frè a k ap fè videyo a pou mwen, mèsi. E m di nou mèsi tou. Ok, nou pase bòn jounen, bòn aprèmidi. Mèsi. Bondye beni w, e pou ou menm ki pral pataje videyo sa. A la pwochèn.